kyèt, kyèt. Bebe, cheri, tande m non, fò n pale cheri. Sa k pase cheri? Waw. Shit. Kyèt, sa m ap fè la nan ka sa? Kyèt. Ah, m antre lakay mwen. Ou pa te la, sista? Wi, cheri, o, sa w gen, madanm? Ah, m pa santi m byen. Kisa w gen? Gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Pa vye mouche a la talè a t vin la, m tande vin ban m yon nouvèl, m pa t menm atann a sa. Ki nouvèl li ba w la, pitit? Tande yo revoke l nan travay. Oh, madanm, pou sa w dekouraje konsa? Ah, ou konnen kòkòt jan t ap vire, bagay sa yo, m pa konn al nan bò dife. Ou konnen jan n te konn ap fonksyone. Wi, men m konprann sa w di an, men sa pa ka fè w reyaji konsa. Ou konn tout sa w fè, fòk Bondye pran konfyans ladan. M konnen, men, ou konnen lè ke w pa t atann avèk yon bagay, epi touswit, moun nan vin avèk sa devan w, li di w ke yo kanpe l nan travay, kounye a la, e w konnen kòman m te ye sou katye an, kounye a la yo pral gade m yon lòt jan. Wi, men li bon, ban m di w konsa, li bon, bèl egzanp li ye tou. Sa ap aprann nou lè mawon ap travay, nou pa gaspiye, nou pa nan fè limena sèlman, fòk ou sere tou, madanm. Ah, se pa le moman pou vin fè m lamoral. Ke m tande tout sa w di m yo, se pa le moman pou fè m lamoral. Ann ale, ann ale, ann ale rive lakay la. Ok. Cheri, depi lè m wè w m anvi damou. Kite m penetre kè w pou m met lajan nan vit lanmou. Non, pa di m ou gentan genyen. M sispèk li pa fè wòl li, souvan w toujou nan plenyen. La ou kote m la m poze, madanm m poko wè w. Pa vle manyen manton sèlman, w konn sa m vle fè nan kò w. Wi. Chak jou pase, madanm nan la, m ap bezwen sèvis ou. Fò m di non. Kisa w ka rann mwen sèvis pou rele ak nèg kòn pou vin livre manje la pou mwen? Ou ta di misye pote de pizza pou mwen. Mèt rele l kounya? Mèt rele misye kounya. Dakò cheri? Ok, ok, fè sa. Mande pou aksepte m baby. Tanpri di yon mo cheri. Manmi pa kite m soufri. Mande pou aksepte m tanpri. Mande pou aksepte m baby. Tanpri di yon mo cheri. Manmi pa kite m soufri. Mande pou aksepte m. M deyò a wi, vin ouvè m non. An ou deyò a? Epi ok. M ap vin jwenn ou. Men bagay yo wi freo. Dakò cheri. Fòm konn kijan pou ranje w deja. Ou pa vin fè ti goumoun. Kite m jere sa. Baby! Cheri! Baby! Vini non, bebe. Mwen pa vle. Ah, bebe, sa w ap fè konsa? Ah, talè m ap makiye. Makiye, cheri. Ah, epi mwen makiye, cheri. Ya, tann mwen, cheri, m ap vini. Ah, ou mèt vini, cheri. M ap tann ou kounye a. Ya, ok. Oh, Cheri. Poukisa tout bagay sa yo? Tout pou ou, manmi. Mezanmi. Vin chita, ou fè m timid, wi. Pa gen sa pyès, cheri, ou konnen. Moun mawon deja. Oh la la. Alèz ou la, cheri. Tout pou ou. Ou tout sa m renmen wi, cheri. Toujou ap fè madanm ou sipriz. Ou konnen fò m fè w sipriz, cheri. M pa gen lòt nèg sou tè a. Ou mèt ale. Se mwen k ap di l kòman pou ale a, cheri. Non, sa e bagay. La fanmi k ap fèt la, ou pa ka di m ou prale. Madanm avèk mouche. Epi sè tou. Ah, sista. Ou konprann? Poukisa jalouzi sa menm? Non, e pa jalouzi. Cheri, ouvè kò w. Tout bagay sa, tout pou ou, cheri. M pa konn kisa pou m manyen non. Atake nenpòt sa w vle. Wi, mwen menm m pa bezwen chanpany. Oh, poukisa? Annik lonje yon ti bout pizza ban m la. Mwen menm moun k ap lonje ba ou, cheri. Sèvi tèt ou. Ou konprann? Non, sista, m ka lonje pou mwen la. Manje, cheri. M ap pran yon ti bagay, men nan men madanm mwen m ap tann li. Ou konprann? Ah, bebe, ou konnen m pa ka, mwen kay m te pale avè w deja ke m gen yon randevou. Fòk m ale, ah. Lè a rive sou mwen la. Jan n ap byen pase la, bebe. Ah, bebe, ou konnen, se pa yon sèl jou nou fè bagay sa yo. Nou fè l souvan. Ok, cheri. Sèlman w ap la, pran prekosyon, wi. Mwen pa pati bon, cheri. Ok, bebe. Ale pridan, bebe. Dakò, cheri, ou menm tou. Bye. Wee, yo bay kouran. Ee, yo bay kouran. Yo bay kouran. Ey! Chi, tankou men, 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 men. Apa misye e bay timoun l ap fè l? E bay timoun sa yo ye, frè? Epi pou moun ta m antre wi. Sa k gen menm kouzen? Ann ale papa. Anvan m rele Gaël, sè m nan te di m konsa li gen yon bagay pou l esplike m e l pa t gentan esplike m sa. Pou di m pa ta rele l anvan m soti pou l ta esplike m li, paske m vrèman bezwen konnen kisa l t ap di m nan. Sista! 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 Vin non, m bezwen w wi. M ap vini. Ok. Men wi. Kounye a w resi deside, dat m di w m bezwen w ou pa janm. Non w konnen, m t al penyen tèt mwen, m t al fè zong mwen tou. Ebyen mwen m la anvan m soti. Kote w pral la? Byen ou menm. Mwen pral soti a Gaël. Bon, gen yon bagay m te bezwen esplike w. Epi manman nou mouri kite nou depi n piti, m egziste sou kont mwen. Gen de bagay ke ou pa ta sipoze fè fas ansanm avè m, men m oblije. Wi men kisa wap fè kèm sote ou konnen depi tann dat mwen viv avèw eske ma ou pa vle poum ret menm kote avèw oswa m ka bay pwoblèm. Di konsa bon konnen fò renmen w anpil. Ebyen ou metem an dout ou di ou gon bagay pou dim men m pa konnen ka petèt ma ou ka deside pa viv avèm ankò poum vin menm kote avèw. Ou konnen ke kanpe mari m. Kòman sa? Avan yè, ou sonje m te di w, ou sonje m te di w, m te di m t ap fè m yon sipriz? L ap sòti ansanm ak bagay sa yo, men dabitid nou konnen nou pa konn sòti a pye bagay sa yo. M wè li a pye l sòti, m poze l kesyon, bagay sa yo, li di m konsa e la l te bezwen rive ansanm avè m. Yo kanpe l nan travay li, yo pran machin li, yo pran, li te Kòman sa? Antrepriz lan, yon pakèt bagay. M panse si yo t ap revoke l, yo te ka dedomaje. Si machin, bon machin nan te gentan fin achte l, li pa t ret anpil kòb pou l te bay sou machin nan, pou yo boule l. Se sa l di m. Depi lè l fin di m sa, m santi m cho, m santi m frèt, m pa konn kòman m santi m. Tèlman m pa t atann avèk sa, m pale lèd ansanm avèk sista m pa kache di sa. Non, pa di w pale lèd avè l, M vrèman pale lèd ansanm avè l, m pouse l nan lari an, m fè, waw. Pito w te pale avè li lakay la ke w al fè bagay sa nan lari an. Menm ke m konprann yo revoke l nan travay la, se vre, men w pa t dwe reyaji avè l konsa paske lè l te genyen w, li te konn fè jès avè l. Ou konnen depi w an kòlè w ka fè nenpòt bagay. Ann kite sa, ann ale dwat o bi. Sa m anvi di w la. Sa ke m anvi di w sista, ou konnen ke depi piti nou leve ansanm. Bagay sa yo manman nou mouri kite nou nan kay lan. Se mwen menm ki te responsab. But m te vin jwenn mesye a, ou konnen, li te gen foli marye, fè timoun, ou konnen sè w pa t janm gen ide sa. Ide ke m genyen, kòm ou menm ansanm avèk zanmi w nan, m pa konnen. E so. Ok. Di m non, m bezwen tande sa w ap di a. Si w te ka jere m. Kòman jere w la? Nan sans kòmsi m di w si w te ka jere m nan, nan kòmsi nan zanmi w ap vire yo, m konnen w konn ap vire ak gwo moun. M ta renmen kòmsi pou jere m pou pran kòb nan men yo epi pou pote ban mwen. Oh, kòman sa? Ou konprann sa m di w lan? Kòman sa? Kòman w te konn fè yo vre a? Ou pa konnen mwen k pi gran, sa m di w se sa. Men ou pa ka pouse m pou m ale fè sa k pi mal yo toujou. Pa gen le chwa nou oblije fè l paske m pa, m pa, bon, kòm manman m gentan mouri, m pa ka di m ap tiye manman m. Li te mèt te manman m whatever moun nan pou m bay pou m gen lajan, m ap fè l. Ebyen ou mèt bay m si w wè sa. Ou mèt bay m. Kòman sa? Ou mèt bay mwen, ou pa ka egzije m pou m fè yon bagay ki pa nan konsyans mwen. Ou pral itilize m pou fè lajan, kòman sa? M pa mande w si w dakò ak si w pa dakò non. Ebyen, m pa t ap janm dakò l tou. E w sipoze fè l. Sinon w ap oblije. Ebyen si w, oh! W ap oblije deyò. Oh, m deja deyò. Ou mèt te ban mwen yon pakèt mwen jodi a la. M di w vre enposib. Gate sanm la. Si w gen yon bagay enpòtan pou di m, swa w di m ou fini. Kòman sa? Paske sa w ap di m nan pa enterese m, li pa enterese m, sa e bagay ki gade w li ye. Oh, kòman ye la kòkòt? M anfòm wi madanm, e ou menm? M anfòm wi. Sa k pase? Sa fè m vin la, pwoblèm m gen. M kite nou pou n fin pale. Ann pale non madanm. Depi avè lè w fin pale ansanm avè m nan, m gen dout. Paske w te di w t ap eksplike m yon bagay, ou pa t fin eksplike m li. M vin la. Paske m pa alèz. M pa sonje non, m te di w m ap eksplike w yon bagay. Wi, ou t ap eksplike m yon bagay de ti sè w lan. Oh! Ou konnen tèt la pa la. E sa m t ap pale ansanm avè l la wi, sòti pou l bat mwen. Wi, men w te di w t ap eksplike m, men ou potko di m anyen. Bon, m kwè m bezwen esplike w li. M pa kwè non. Men, antouka, ban m di w li. Ou konnen kòman, ou konn sitiyasyon, ou konn kòman tout bagay ye deja. E vi ke yo kanpe mari m nan nan travay, mwen menm m p ap travay, epi ou konnen mizè pa dous. Pou al retounen nan vi ke m te ye an, pou n al retounen ladan l, m wè l pa, li pa bèl. Sa ke m anvi, m te, m pwopoze ti sè m nan, e li menm ki deyò a, mwen m konnen m pa nan vi sa yo ankò. M kite l, m pa nan vi sa yo ankò. M di l konsa ke, li menm avèk lòt zanmi l lan, kòm li yo frekante gwo moun, yo konn ap antre ak gwo kòb la bagay sa yo, pou manzè a nan lari a pou pot kòb ban mwen. Oh! Gwosè bagay sa w di ti pitit la pou l fè? Ti sè w la se yon timoun li ye. Non, li pa bèl. Li pa bèl, demen si Dye vle se li menm k ap peye sa. Timoun ou di? Wi, se yon timoun li ye. Sa w fè a pa bèl non madanm. Kòman sa? Sa w fè a pa bon ditou. Ou prefere pou m tounen jan ke m te ye a? Prefere w tounen jan w ye a ke se ti sè w la k pral pèdi lavi l? Non, pa gen sa pyès. Pa gen sa. Non, pa gen sa. Jan w panse l la, l pa konsa non. M devan, m devan nèt. Antoulèka, m pa t mande w a vini pou m pa mande w konsèy. M jis di w men sa m ap fè. Depi ke w pa nan kan pa m nan, m te konsidere w kòm zanmi. Depi ke w pa ka kanpe nan kan pa m nan, nou pa zanmi ankò. Oh, kòman sa, madanm? Kòman kòman sa? Tèt chaje. Paske m pa ka di w men sa m pral fè pou di m konsa ke non, pa fè sesi, pa fè sela. Men m ka di w l pa bon, sa pa yon pwoblèm tou. Non, depi w pa nan kan pa m nan deyò. Kòman sa madanm? Deyò. Ou gentan kòmanse gate sa. Tèt chaje. Deyò. Ale koze papa. Ou di moun nan konsa ke ou pral fè yon bagay, l ap di w pwostisyon ou pa ka nan jan de bagay sa yo. Gade koze. Mizè dous. Si mizè te dous, tout moun ta renmen tounen nan mizè. Monchè frè m t ap distrè m la baz. Men e pa bagay timoun ou konnen kò a mande dlo baz. Sa k genyen menm? Sa k genyen menm baz? Monchè o. Kote apa Dye pa vini menm? Bon a kote Dye. Jodi a yo gen nèg sa antre kòm yo. Bon a kote Dye. Ou ka gen yon good news? Non, ou konnen konn fè nèg yo pa di. Mwen sa wi menn paske jan Julien di a me aburrido en mi casa. Hey, kanpe nou, kanpe nou. Fò w di m tande m di yon bagay wi. Oh! Ou menm ki di sa, ou menm. Ou di men de, ou di men de 20 minit. Non, m pa pale non cheri. Ou pale, ou pale. Non, e di m di misye match la fini 2 a 1. Non, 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 non. Kòman vèmin nan? Vèmin. Yon jwè foutbòl ki rele Vèmin di match la fini 2 a 1, Vèmin fè 2 gòl. Ale. Non, kanpe, kanpe. Non, fò w di m sa k vèmin nan. Ou konn gad boul cheri? Non, m pa konn gad boul. Wi, nou konn gade, nou poko janm konn jwe sa, ou fèk envante l. Tou votre, pèmèt wè n ap pase w ap vin di oh. Pase pran lòt la non, mache pran l. M pa di anyen non. Rete la, rete la, rete la. Kòman w pa di anyen, ou wè n ap pase. Ban m di w, èske w konn gad foutbòl cheri? Wi nou konn gade l se pa la. Vèmin fè 2 gòl. Kite l, kite l m ap pale avè l anvan. W ap poze w menm, w ap poze w wi. Mande, mande l mwen. Jodi a n ap kite frekan, gon frekans. Mande l pou li, kijan w mande pou ou a? Swa e. Èske vèmin ou rele cheri? M pa vèmin, m rele kote n ap pase a m tande w di. M pale m pa menm wè si w la menm non. Ou pa t wè si m la, w ap poze w jodi a. Nou menm ayisyen nou gon jan nou soumoun. Nou soumoun anpil mwen mwen si ta gen pou vèmin e nou 2 ap sanble avèk. Anben ok cheri, kòm e fanm nou ye nou gen m ba nou rezon, m dakò m asepte m vèmin. Mèsi. Wa fè sa ankò tande. Mesye, ou te ka pran kou wi ti nonm. Ak figi sa ou panse yo ka ranse a moun. Na respekte w li menm. Mèsi a Woody.